E konbyen moun ki gon moun ki manke yo nan moman sa a k ap tande emisyon an la? Donk, m toujou di nou sa, donk lè moun nan lavi nou, se pou nou ba li enpòtans li merite. Donk, depi ke ou gen moun nan, ba li enpòtans li merite, se pa lè l ale, se pa lè moun nan kouri kite w, lè moun nan soti anba mizè e ke ou t ap fè l pase yo, lè sa ou pral estime ke ou regrèt moun nan, ou pral estime ke kòman moun nan manke w. Donk, pandan moun nan la, se ba l love li merite, se jere moun nan, byen jere moun nan pou l pa kouri kite w. Donk, si w ap fè l pase mizè, epi gon lòt moun ki la frè m, gon lòt moun ki ap tann plas ou a li menm pou l ka okipe l, si l vini l okipe l byen, lè sa frè m, ou gen anpil pwoblèm, ou kap gen anpil pwoblèm paske menm si w ta vle moun sa tounen vin jwenn ou, li p ap ka vin jwenn ou ankò. Donk li ekstrèmman enpòtan fanatik Miroir de Jeunes, fanatik ki renmen emisyon sa, fanatik ki renmen tande m, Ebyen depi ke w gon moun nan vi w, ba l love li merite, ba l tout respè ke l merite, paske se pa lè l ale pou al kriye, pou ap di li manke w, donk fòk ou konnen, donk si l pa la, ebyen w ap santi w manke yon bagay, fòk ou konnen si l pa la, donk w ap santi gon bagay, ebyen ki manke w, w ap santi ke, ebyen moun sa li menm, plas li te bon. Yo toujou di sa, se lè pa ba w pa la pou konn si pa ba w te bon. Donk, depi moun nan nan lavi w, ba l love li merite, depi moun nan nan lavi w, ebyen, fè moun nan santi l enpòtan pou ou menm, fè moun nan santi ke, ebyen, absans li, prezans li vo anpil bagay pou ou menm, absans li, ebyen, ap vle di ke lavi w ap prèske fini, ap vle di yon pakèt bagay, donk se pou ba moun nan love li merite. Fanatik Miroir des Jeunes ki gen mennaj yo, ki gen ebyen madanm, ki gen mari, ebyen fòk nou ba yo love yo merite, ba moun yo love ke yo merite pou mwen, tanpri, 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 paske se pa lè moun nan kouri kite w, se pa lè sa ou pral estime kòman moun nan te enpòtan pou ou menm, se pa lè sa ou pral estime ke moun sa li te merite pou te fè tèl ou tèl choz pou li menm. Donk se sa fè, ebyen, ou sipoze byen jere moun ki nan vi w la. Pa vre Franco, hein? Wè Franco, Franco, ebyen, m pap di w, pou yon nèg pou pran yon fi nan men Franco, fòk ou leve bonè, hein? Fòk ou dòmi ta w leve bonè paske Franco li menm, se yon nèg ki toujou byen jere medam yo, hein? Wè, donk se sa, fanatik Miroir des Jeunes yo, fòk nou jere moun yo, jere moun yo, lè moun yo nan vi nou, jere yo byen. Donk n ap kontinye, emisyon ap kontinye fè chemen l, nou kapab ekri m nan 49 27 27 48 pou fè m siy ki kote w ap swiv emisyon pa w la Miroir des Jeunes, emisyon ki pase sou antèn radyo DK FM chak dimanch soti 11 è 30 nan maten pou rive 13 è. Donk nou kapab swiv li sou Facebook atravè paj Facebook mwen Jama Haiti. Donk m envite nou like paj lan e pou nou kapab toujou jwenn emisyon. Menm si emisyon an pase, w ap gen posiblite pou regade l lè w like paj Jama Haiti. Moute sou Facebook nan ba de rechèch la, al chache Jama Haiti, like paj lan, epi w ap kapab swiv emisyon yo, menm si emisyon an pase, w ap kapab swiv emisyon an. Hola! Mizik sa mande fò m replay li. M ap li mesaj yo talè. Branche Radio Deka sou www.dkfmrdva.com. Depi w wè jou dimanch lan rive, 11 è edmi tout moun ape kontwole, paske yo pa vle rate emisyon sa k pral pase a. Avèk animatè moman, se Jama k ap anime la. Depi l fè dimanch nan lè sa tout moun branche, paske randevou a s on sèl kote li ye. Emisyon Miwa dè Jèn ki ap pase sou radyo Deka, pi bèl emisyon sa.